Salut et bienvenue sou chanèl S Prodz la. Nan videyo jodi a nou vin prezante w 10 pisin ki pi bèl nan mond lan. Gade videyo a jiska lafen pou w ka konn tout bagay. Pa ezite bay videyo a yon like si w apresye ide a e abòne a chanèl la si w potko fè sa e aktive ti klòch la yon fason pou w resevwa yon notifikasyon swa pa w ap gade videyo a chak fwa yon videyo poste sou chanèl la. Fè sa kounya menm pou w ka sipòte travay la. Paske se gratis ou pa peye yon goud pou sa. 10 pisin ki pi bèl nan mond lan. Enstale w byen pou al swiv yo ansanm avè m. Nemo 33. Si nou te fè videyo sa pandan plizyè ane oparavan, nou t ap di w sa se pisin ki pi fon nan mond lan. Aktyèlman la, li pa pisin ki pi fon nan mond lan ankò. Yon lòt pisin pran plas li a. N ap montre w pisin ki pi fon nan mitan videyo a. Sepandan, Nemo 33, se dezyèm pisin ki pi fon nan mond lan. Li pèdi premye plas la an jwen 2014. Pisin sa a sitiye nan peyi Bèljik, nan vil Briksèl. Li gen yon pwofondè ki evalye a 34,5 mèt. Pou yo te ranpli pisin sa, yo te mete 2 milyon lit dlo ladan l. La piscine de la mort. Pisin sa fè pati pisin ki pi danje nan mond lan. Se yon pisin k ap fè w tranble lè w antre ladan l. E pou moun yo antre nan pisin sa, yo desann nan yon kaj. E lè yo rive anba nan pisin nan, yo fè fas avèk kèk kwokodil. E rezon ki fè li vin danje a, se paske kwokodil yo tou prè kaj la. Fè nou yon kòmantè, èske w t ap pran chans desann nan pisin sa? Y 40. Jan ke nou te pwomèt ou a, sa se pisin ki pi fon nan mond lan. Yo te inogire le 5 jwen 2014 an Itali, nan yon pwovens yo rele Padoa, e pisin sa te antre nan liv Guinness et des records. Li gen yon pwofondè ki evalye a 42,15 mèt, e pisin sa diferan de tout lòt pisin yo. Yo ranpli pisin sa ak yon dlo yo rele eau thermale. Eau thermale la se yon dlo yo jwenn anba tè. E pisin sa gen yon lajè ki evalye a 18 mèt. Pisin sa se pa tout moun ki ka benyen ladan l, se plonjè yo ki plis benyen ladan l. Pou yo te ranpli pisin sa, yo te mete 4,3 milyon lit dlo ladan l. Hanging Gardens. Pou naje nan pisin sa, ou dwe ale nan yon il yo rele Bali, nan yon otèl ki rele Hanging Gardens. Dlo yo bay pisin sa rele Infinity. Sa vle di, dlo ki nan pisin sa p ap janm fini. Pisin sa se yon pisin ki trè espesyal. Lè w ap benyen ou ka wè forè pa anba, w ap wè tout kalite pyebwa, pil bèl flè ak anpil zwazo. Playita Rosada. Pou vizite youn nan pisin ki pi bèl nan mond lan, ou dwe ale nan yon plaj yo rele Playita Rosada. Sa ki pi etonan an, pisin sa sitiye anndan yon lanmè. Yo separe pisin sa avèk lanmè a jis yon fason pou moun k ap benyen nan pisin sa ka asire okenn malè p ap rive yo. Pwofondè pisin sa evalye selon wotè lanmè a ye, e tou prè pisin sa gen lakou de rekre pou moun amize yo, gen anpil bato bò kote l. La piscine de Wall House. M gen yon move nouvèl pou ou. Ou p ap ka naje nan pisin sa menm si w ta gen anvi. Li pa yon pisin piblik, men li se yon pisin prive. Malgre sa, sa pa ka anpeche nou montre w li, e li pral vrèman etone w pou fason li fèt la. Kay sa gen 2 pisin ladan l. Gen youn ladan yo ki pa vrèman espesyal, men lòt la, li sitiye nan yon plafon yon kay. E li gen yon sòl ki fèt an kristal, e gras ak vit la, li pèmèt solèy la pase atravè dlo a. Akoz sòl pisin sa se an vit li fèt, li transparan, pandan yon moun ap benyen, li ka salye moun pa anba. Le Joule. Pisin sa se youn nan pisin pou anpil moun ta dwe al vizite, sitou moun ki renmen fè foto yo. Pisin sa sitiye Texas, li nan yon bilding ki gen 10 etaj. Yo konstwi pisin sa bò bilding lan, li fèt tankou yon balkon. E pandan ke w ap benyen nan pisin sa, ou ka wè moun k ap pase anba, ou ka wè machin k ap pase. Arc Vancouver. Ide pou yo konstwi yon pisin ki fèt an vit sèlman, se pa yon bagay ki nouvo. Pisin sa ak tout bilding sa te kreye pa Concord Pacific, ki se yon gwo òganizasyon kanadyèn. Bilding sa ki gen 30 etaj la sitiye Vancouver nan peyi Kanada. Pisin sa konstwi sou yon pon ki relye 2 gwo bilding ansanm. Pou achitèk yo te konstwi pisin sa, se te yon tach ki te vrèman difisil. E rezon ki fè sa, se paske 2 bilding sa yo te vrèman wo. Yo te deside kreye yon pon ki relye 2 bilding yo. Pisin sa gen yon wotè ki evalye a 60 mèt. Tolantango. Pisin sa se pa moun ki te kreye l. Pisin sa sitiye nan peyi Meksik, yon kote yo rele Sierra de Hidalgo. Pisin sa se yon koneksyon ki fèt ant plizyè dlo. Dlo sa gen yon tanperati ki evalye a 35 degre Celsius. Dlo sa fè yon ti cho akoz de kèk montay vòlkanik li gen bò kote l. Rezon ki fè dlo a koulè sa, se paske sous kote dlo a soti a se yon dlo tèmal li ye. Dlo tèmal la se yon dlo ki soti anba tè a e ki plen minero ladan l. Saturnia. Finalman, nou rive nan fen videyo a. Dènye pisin n ap montre w la se yon pisin ki natirèl e li vrèman trè bèl, e sa k fè nou te kite l an dènye. Pisin sa sitiye nan peyi Itali. Daprè istwa dlo sa, yo di li te arive kreye akoz de dye ki t ap goumen. Dye k ap dirije planèt ki rele Jipitè a. Dye Jipitè a fè yon atak dèyè dye Satin lan. Li rate atak la. E li tou kreye andwa sa. San okenn dout, e pa tout moun k ap kwè istwa sa. Tanperati dlo sa se 37,5 degre Sèlsiyis, li pa ni twò cho ni twò frèt. Se la mwen mete fen ak videyo a, m ap di w mèsi paske w te fin gade l. Kounye a m ap tann ou nan espas kòmantè a pou di nou, pami tout pisin sa yo, kiyès nan yo ou ta renmen vizite. Mèsi, n ap kwaze pou yon lòt videyo sou menm chanèl la ki se S Prod.